bagay la fonksyone. Mwen pare pou m pran bak yo pou misye, pandan misye ret dèyè l ap fè mannèv teknik yo. Mwen menm, mwen an avan, kòm premye mistik ki rive mwen lè mwen t al filme yon bal, pa egzanp, m ka ban nou ti istwa sa. Yo fè mwen menas polis, tandiske mwen te ale pou mwen travay, pou mwen fè travay de près mwen. Mwen te vini nan evenman sa sou non Radyo Televizyon Sakrifis. Mwen pa t vini sou non pa m. Donk, mwen menm, m gentan ap pran anpil, anpil, kòmsi baryè, moun gentan ap bare m, paske m nan son, kòmsi mwen dèyè yon radyo, men radyo a e pa sèl mwen k ladan l. Bon, aksè mwen te genyen avèk Steve Khe a, kòman m te ka di sa, se gras a Caonabo Festival. E m ap di Caonabo Festival mèsi. Caonabo Festival te fè m konfyans e te ban m aksè VIP avèk backstage e evenman. E sa te pèmèt mwen, sa te pèmèt mwen, sa te pèmèt mwen gen aksè avèk atis yo. Mwen, ki wòl mwen t ap jwe pou Caonabo Festival, fè kèlke entèvyou. E m ap di mèsi a Ima, mèsi a tout ekip Caonabo Festival la. Pou mwen rive sou dosye Steve Khe la, se ke mwen te la, se pou m te fè entèvyou avèk tout atis. Gen de atis mwen mande entèvyou, atis yo refize, gen de atis ki refize. E gen de atis ke mwen di mwen la se pou m fè entèvyou avèk pou Caonabo Festival. Epi yo mete yo byen ba antanke yo wè se yon ti jèn k ap eseye fè efò. Yo ban m entèvyou a, donk sa te fè m plezi pou wè yon gran tankou Steve Khe ki mete tout imilite l, ki ban m yon entèvyou, sa fè m